Mwen menm pèsonèlman, se yon bagay mwen konn ap di, e patikilyèman avèk de dam ke m pale. Anpil fwa nan legliz yo, medam yo pa twò konprann sa k soumisyon. Anpil fwa yo panse ke soumisyon vle di egare. Soumisyon vle di tèt atè. Non. Soumisyon, paske nou menm pèsonèlman, nou menm medam yo, Dye mete nou bò kot mari nou kòm èd. Nou pa ka egare, si nou èd, nou pa ka egare, yon èd pa ka yon egare. Nou se yon lòt, nou se de zye sa mari nou genyen an, plis de zye pa nou fè mari nou vin gen 4 zye paske n ap veye pou mari nou. Nou pa ka soumèt pandan ke mari nou di nou pou nou fè yon bagay ki pa bon men nou dakò paske nou soumèt, nou mache ladan l. Lè sa nou peye konsekans lan, timoun yo peye konsekans lan tou. Se pou nou pale avèk mari nou lè gen yon bagay ki pa bon, nou pale avèk li. Sa pa vle di nou pa soumèt. Nòmalman pou e bò kote medam yo nan lanmou, mesye yo silvouplè, fè medam yo santi yo enpòtan. Nou menm fanm nou renmen sa. Nou renmen lè mari nou fè nou santi ke nou enpòtan. Non sèlman fè medam yo santi yo enpòtan, non sèlman n ap di yo sa, men n ap pwouve yo sa. Paske lanmou an se pa di, lanmou an pwouve. Depi ke w pa ka demontre lanmou an, l pa lanmou. Jezi Kris tèlman renmen nou, li pran lakwa pou l mete nou kote nou ye la a. Lanmou an li te demontre. Fòk ou demontre madanm ou ke w renmen l. Nou konsyan ke mesye yo al travay, nou konsyan ke yo pa gen tan. Men lè nou la, fè medam yo santi yo enpòtan. Pa touche yo, fè yo santi yo byen, fè yo santi yo bèl, fè yo santi ke nou la pou yo. Lè sa yo menm tou y ap santi yo byen, paske nou menm fi nou toujou ap chèche ti bagay. Sensèman, nou toujou ap chèche ti bagay. Pafwa, menm lè mari nou pale avèk nou, nou konn santi l pa ase. Vwa si nèg la pa montre nou ke nou enpòtan. Gen gason li vini vrèman, nèg la vini sot travay li fatige, men e pa paske ou vin sot travay ou fatige, ou tou salye madanm ou epi ou rete nan ou menm. Fi a deja t ap pase tan pandan tout jounen an, l ap pale ak timoun yo, l ap fè pale anpil, epi mari l vini, li salye l, li pase, li ale. Fi a gentan santi l pa byen, l gentan santi l deranje konplètman. E sa, nan sans sa, mesye yo, ranje ti sa pou nou, ede madanm nou, fit gen timoun yo, ede yo, li enpòtan pou nou ede yo, ede yo, menm lè nou fatige, nou konprann sa, men ede yo, yo bezwen sa. E medam yo tou, resipwosite a fò nou bay li. Lè mari nou cheri nou, montre l ke nou kontan, pa rete avèk bouch nou mare, paske nou menm, anpil fwa nou menm fanm ayisyèn, m pa konn se tèlman nou gen chay, nou gen pil bagay n ap panse, figi nou pa fin twò rilaks, nou toujou gen ti figi yo toujou mare. E lè sa nèg la pa santi l byen. Pafwa nèg la konn vle apwoche w, men se paske l wè figi w mare, l pa vle apwoche w pou l panse ke se deranje l vin deranje w. Konprann? Mari w vin sot travay, li parèt depi nan pòt la, se ou k al ouvri pou li, ou salye l. Dèfwa, fè yon ti kenbe bo a, pa lage bo a rapid. Pastè, apa w kanpe? Apa Fò ti kenbe li, pa lage l rapid. Lè sa moun ap santi ke ou te swaf li, ou te anvi wè l. N ap rele l, Prezans li, absans li te enpòte, te vrèman manke w. Fè moun nan santi sa. Pa sèlman, mesye yo tou, pa sèlman vini di kòman w ye la, kòman jounen an te ye. Non, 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 non. Non, sa li pa bon. Nou parèt nou sèlman kòman w ye la, kòman jounen an te ye. Non. Sa pa bon. Se pou nou manyen madanm nou. Fè ti kenbe yo sou nou, kole yo sou nou. Sa yo enpòtan. Ou konprann? E nòmalman nou konnen nan koutim nou, nou menm Ayisyen, nou vrèman, nou pa vrèman gon koutim kote ke mesye yo renmen ofri medam yo flè. Men li son bon bagay. Paske le pli souvan nou toujou ap di medam yo yo se flè, men nou pa janm fè vrèman yon jès kote ke pou nou ofri yo yon flè. Nou ka remake Repiblik Dominikèn li fasil pou jwenn flè pou ofri madanm ou. M pa di chak jou pou ofri fi a yon flè, men gen de moman, imajine w ap fete anivèsè maryaj ou, ou ka ofri madanm ou yon flè, ou pa oblije ofri l yon gwo bouke, menm si se yon grenn ou ka achte pou ofri madanm ou. Ou ka fè l sipriz, fè ti sòti avèk li. Sòti yo le pli souvan, nou panse ke yo koute anpil lajan. Yo pa koute anpil lajan jan ke nou panse a. Paske, imajine ou pa ka ale nan yon gwo restoran ak madanm ou, men ou ka pran madanm ou sòti ou ale nan kèk lye ke ou pa peye pou sa. Ou ka ale Akwopolis avèk madanm ou, ou pa peye pou sa, ou chita avèk li, ou manje yon tranch pizza ki valè 250 pesos, sa li bon, li konte. Moun nan santi l byen, ou kenbe men l, ou fè ti foto avè l. Sa yo yo enpòtan. Yo vrèman enpòtan. Lè sa moun nan tou l ap santi li emansipe paske pafwa anpil fwa medam yo yo santi yo rete nan yo menm, yo konsantre. Li pa bon. Fè sa. Timoun yo bezwen sa tou. Pa sèlman madanm, mari nou menm ki bezwen rilaks nou. Timoun yo bezwen sa tou. E pafwa nou, paran yo pa fè ti sòti ak timoun yo ditou, ditou. Timoun yo rete sèlman anndan kay la. Fòk timoun yo fè ti sòti. Fòk yo sòti. Fòk nou sòti. Òganize sòti familyal. Al manje yon pizza, mezanmi. Òganize sòti familyal yo, yo bon. Se vre, nou pral di konsa nou pral di gen pwoblèm imigrasyon. Wi, gen pwoblèm imigrasyon, nou konnen sa. Men, gras a Bondye, gen Uber, gen InDriver, gen mwayen pou nou fè sa. Sèlman se òganizasyon ki pou genyen. Nou konnen n ap fè li, si n ap fè li nan tèl peryòd, nou òganize pou sa, pou nou ka jwenn machin pou nou fè l, pou nou sòti. Pandan ke nou sòti, timoun yo ap kontan wè manman yo ak papa yo, tèt yo kole, y ap pale. Timoun yo tèlman renmen bagay sa. Timoun yo renmen sa anpil, wè manman yo ak papa yo, tèt yo kole, y ap fè ti chwichwi bagay. Epi w ap wè timoun yo k ap fè ti kouri monte, kouri desann, y ap ri, ou konprann. Paske mwen menm pafwa mari m konn sòti, l vini l bo m. Timoun yo konn kenbe tèt nou la wi. Wè sa, sezi wè sa. Timoun yo kenbe tèt nou pou bagay la kontinye. Ou konprann? E lè n di bo, nou pa bezwen antre nan lòt detay bo a pou l pi pwofon non. Ti bo sou bouch la wi, men yo kenbe l, kenbe l, kenbe l la. Ou konprann? Sa li enpòtan, li vrèman, vrèman enpòtan. Lanmou li enpòtan, gen plizyè fason ke w ka montre madanm ou, mari w ke w renmen l. Di l sa, lè w sòti, ou pa ta sezi wè ke w sòti w al travay, aprè kèlke minit telefòn madanm ou sone, se ou menm ki rele li panse se yon bagay ke w genyen, paske w apèn kite kay la, epi w annik rele l ou di, ou konnen m renmen w, ou konnen w enpòtan pou mwen. Fi sa ap tèlman kontan, jounen an konplè pou li. Jounen an konplè, li pa bezwen anyen ankò. Nou menm medam yo, nou renmen sa. Depi ti pawòl la dous nan tèt nou, tèt nou cho. Tèt nou cho. Konprann sa li vrèman, li vrèman enpòtan. Medam yo tou, lè n rele nou di nou sa tou, pa sèlman di mèsi. Sa.